de aksyon nou poze, anpil fwa nou panse ke nou bon, nou fè yon kou, nou pase sou yon moun. Men èske w konnen alalong, se pa moun nan non k ap sèl viktim, ou menm k ap poze aksyon an. Sitou ke lè w fè aksyon sa a, ou gen tandans residive, ou gen tandans repete aksyon an paske ou vin santi w mastè ladan l, alalong se ou k ap soufri e se ou k ap sibi. M pral fè w wè. Ou ka fè yon kou yon fwa, epi ou fè yon gwo kòb, ou fè yon gwo afè ladan l. Men, gon ti bagay yo rele repitasyon k ap swiv ou. E repitasyon an, m p ap ba w manti, sitou nan peyi nou, yo p ap ba w chans. Depi w te fè yon erè yon fwa, depi w te fè yon kou yon fwa, yon moun pale l, yo konfime l, l ap difisil pou yo retire idantite sa a, pou l pa kole nan po w. Mwen konnen ke m fè de sijè konsa, m leve de sijè konsa deja, men lè m wè kòman bagay yo ap fèt menm jan, menm jan, menm jan, m di pa gen mal nan sa si nou fè yon ti repale de li. M ta renmen repale avè nou de repitasyon nou, de idantite nou nan koze relasyon n avèk moun, men nan relasyon dajan patikilyèman. E bon, m di lajan, men depi m di lajan tout moun pral wè se yon vèb nou pral itilize ki se vèb prete. Ala yon bèl bagay lè ou bezwen epi yon kout fil moun nan gentan dispoze pou l sèvi w. Poukisa? Paske w gen yon repitasyon de moun serye, paske w gen yon repitasyon de moun ki kenbe pawòl li, ou se yon moun ki gen pawòl donè. Sa fè sans, hein? Gen de fwa yon moun mande w yon bagay, si w pa genyen l, ou pral chèche l pou li. Paske moun sa pa gen manti, se sèl lanmò ki te ka fè l fayi a pawòl li. Men, anpil lòt moun, yo toujou gon bezwen, yo toujou nan nesesite, men tout moun ap kouri pou yo. Poukisa? Paske yo fin konnen yo kòm raketè. Raketè a, se pa moun ki devan DGI, imigrasyon, biwo leta, k ap eseye vann ou yon bagay ke w gen dwa ale, ke w al anndan pou w jwenn li nòmalman. Non, se pa sa sèlman non, raketè. Raketè se tout moun ki vle fè sa yo rele rakèt la. Nou pa pale de jwè tenis non, ni fabrikan yo non. Ok, n ap pale de moun ki toujou konprann yo ka pase sou ou. Paske kisa rakèt la ye? Se yon bagay ki an prensip pa rantre nan nòm yo, ki pa legal. Tande, kisa k pi fasil? Lè w bezwen yon bagay, m konprann ke ou ka jennen, petèt, petèt wi, pou w di yon moun fè w kado l. Men ou konnen l t ap pi bon pou w ta di yon moun fè m kado sa a. Epi ou konnen ke ou menm ou bay li, ou fini. Men lè w mande prete, ou wè vèb prete a, li mache avèk yon vèb ki rele rann, remèt. Ok pa bliye l paske two souvan n ap pran pòz amnezik nou, two souvan n ap pran pòz ke nou pèdi memwa. Lè nou bezwen, nou kole nan kò on moun epi apre sa nou vag. Bon mwen menm pi gwo pwoblèm nan se vag la. Kòmsi si omwen w te wè moun nan gon ti wont lè l wè w l ta di w a m pa bliye w non e m sonje wi ke m gon bagay pou ou. Ki yon ti jan enèvan tou lè moun nan di w sa plis ke 2 fwa wi. Paske aprè 2 fwa 3 fwa se nan betiz l ap pase w. Men lè moun nan pran l kòmsi se yon bagay nòmal li ye, kòmsi se yon vèb li te itilize pou l te pran yon bagay nan men w, epi l ap fonksyone. Li di wi. M konn anpil moun ki rayi yon moun poutèt sa, paske li di w se pa plis sa m pèdi an non. Paske yo toujou di w sa. E sa m ap di la, se pa bagay ki relatif a Ayisyen sèlman non. Se dans le monde entier ke w gen de moun konsa ki pa sansib pou non yo, ki pa sansib pou repitasyon yo. M ap pale a de kategori moun. M ap pale a ou menm dabò ki genyen yon byen epi yon moun vin prete l nan men w. Tande, eksplike m santiman de kilpabilite sa w genyen lè yon moun vin devan w, li mande w yon bagay prete, epi w kòmanse ap rakonte l, a, bagay yo pa bon pou mwen sèjousi, e kòmsi w ap chèche yon rezon pou w di moun nan non an, men ou santi w jennen, ou santi w koupab. Pa gen bagay konsa. Byen w se pou ou li ye, ou pa kapab ou di moun nan non. Mwen menm m pa nan vire won tankou m pral di moun nan m pa kapab non. E kòmsi si moun sa se yon moun ki fè m kou deja. M tèlman di w non, m pa gen pou m ba w rezon, m pa gen pou m ba w detay. Afè m pou mwen, de ki prevyen, ou vin mande m li, bon m deja konnen ou p ap ban mwen l, ou gen yon repitasyon oubyen ou te fè m yon kou deja. Non, m pa gen pou m ap ba w detay. Sispann santi w koupab lè yon moun vin mande w prete epi w pa anvi ba li. Sispann santi w koupab paske li menm, li p ap santi l koupab lè l p ap remèt ou l. Sitou si w konn si se yon moun ki pa renmen remèt. Ou wè ti mo sa a mwen pale nou deja de li. Li mennen lemonn. Ti mo yo rele w non an. Li sove w nan anpil sitiyasyon. Ou pa angaje tèt ou. Ou pa mete w nan difikilte. Fò w aprann di non. Mwen menm, nou konnen, mwen kwè anpil nan afè biblik mwen. Men, pa bliye, menm Labib la w ap itilize l, fò w itilize l avèk entèlijans, paske gen anpil moun ki dòdye vèsè a pou l ka jwenn sa l bezwen. Gen moun ki vin devan m kareman avèk vèsè ki di w, prete san anyen espere. Lè w prete, pa ret tann. Oke? Wi, men, al mete bagay yo nan kontèks yo. M ap prete yon pòv. M p ap espere. Lè m di pòv la, yon pòv pa yon mandyan, li pa fòseman yon moun k a yon kwi nan men l k ap mande devan yon legliz oubyen nan yon kafou lari. Non. Yon pòv se yon moun ki gen difikilte pou li jwenn sa l bezwen, sa pou l viv avè l. Moun nan gen dwa jennen pou l mande w fè l kado, li mande w prete, ou konnen l gen volonte, menm si se pa yon dola pou l ta remèt ou yon kòb. Men, ou menm, ou prete l, ou konnen ke nan tèt ou, moun sa ka pa ka remèt li wi, men m pa pral kenbe l nan kè pou sa paske li pòv. Se kòmsi m te gen dwa di l m ap fè l kado l, men moun sa tèlman gen dinite, li pral jennen, li pral di m, wi, si w ban mwen, se kòmsi w di m pa vini ankò. E yon moun konsa, si l ta fè jès pou l ap ranbouse w, menm si l ta ba w 10 dola pa mwa, 50 goud, ou fèt pou w pran l. E ou gen dwa rive nan wout ou di moun nan avèk anpil jantiyès, avèk anpil konpreyansyon, m konprann ke w vle remèt mwen, men m konnen sa difisil pou ou, ann kite sa a. Men omwen gentan pran yon de twa vèsman nan men l jis pou pa ofanse pèsonalite moun nan. Sa rive. Mwen di w deja, pa santi w koupab pa rapò a moun. Ou pa gen pou bay detay, ou pa gen pou ap eksplike men ou te gen yon kòb nan men w, men sa w sot fè, men non, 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 non. Ou pa kapab, ou pa kapab. Ok? M pa nan di moun mwen pa genyen alò ke m genyen. Poukisa m ap bay manti alò ke se kapab mwen pa kapab? Se dwa m, ok? Donk sispann santi w koupab. Ou menm ki genyen an. Si tankou ou santi vrèman ke moun nan nan nesesite a, men li pa yon pòv fòseman, men w konnen tou ke li p ap ranbouse w, pito di l konnen, m p ap ka prete w sa w mande m nan non, e m ap fè w kado tan. Ou konnen w fini, ok? Si w pa vle fè l kado l tou, ou konnen w pa vle pèdi yon gwo kantite, enben di l, a, monchè, si e chèche w ap chèche, mwen menm men konbyen m ka bay. Ou estime ke bon, sa m retire a, se pa yon bagay k ap twò deranje m, si m t ap achte tchaw, se nan tchaw li te ka pase, donk mwen sèvi avè l pou m ba yon moun, jis pou m gen lapè m, pou m gen lapè despri m, pou m gen lapè a konsyans mwen, pou m konnen m pa t kite w. Kounye a m ap pale avè w ou menm ki pa jennen tout tan pou w ap di prete w. Li pa nòmal pou prete, mo prete a ou itilize l epi w konnen ke w p ap remèt. Ban m di w, sa w simen w rekòlte l, pa bliye. Ou wè lajan sa a oubyen byen sa a ke w mande prete a, men nan tèt ou depi le depa ou konnen w pa t ap remèt la, li p ap fè w dibyen. Li p ap fè w dibyen. Menm si se pa jodi a, se demen, sa ap swiv ou kanmenm. Paske se yon prensip li ye. Ok? Sa ki ale, se sa ki tounen. Gen moun k ap toujou gen nan men yo. Mwen menm, mwen gen dwa razè. Sa ki rele w razè? M pa gen kòb yon moman. Pa gen ankenn tan, pa gen ankenn moman sa nwi m. Poukisa? M pa manke anyen, nan sans ke m gen mwayen pou m deplase, m gen ti manje m an rezèv, mwen genyen lasante, e lekòl pitit mwen peye, e kay mwen peye. So, se pa yon afè de gen lajan nan men w nan non, men se yon afè de kòman w jere, kòman w fè respè w. Men gen moun, kòmsi m ta di w, yo toujou manke tout bagay. Poukisa? Paske yo toujou bezwen plis. Men bezwen yo bezwen, yo p ap travay pou yo fè l non. Men yo vle, se yon kote pou yo pran l, epi pou y ap bay pwoblèm, pou yo remèt. Ala yon bagay lèd lè w gen repitasyon de vòlè akoz de prete w ap prete w pa remèt. Ala yon bagay lèd lè w kite yon travay epi tout moun soulaje paske w te tèlman toujou ap mande. Epi sa pi lèd ankò lè machann ap pase nan biwo w, lè yo tande ke w pa la, yo met men nan tèt paske ou dwe. Epi gen defwa ki moun ou dwe, de ti malere ou kase ponyèt yo. Ou panse l ap bon pou ou? Ou twonpe w. Lavi a ap ratrape w kanmenm, lajan sa a w ap peye pou li, ok. Anpil fwa lè nou fè ti dyalòg sa yo, gen moun k ap di m, o wi ou voye pwent. M pa ka voye pwent, m ap pale a yon sosyete. Sa vle di k ap toujou gon moun sa konsène. Menm jan ou estime m voye pwent lan, fò w konprann tou ke m bay yon konsèy. E sa fè m di w, ou menm ki genyen an, pa santi w koupab si w pa vle bay. M pa di w pou w vin chich, pou w vin mesken non. Paske lè w simen, ou rekòlte. Si w pa vle prete moun, ou ka chwazi de moun ou konnen ki nan nesesite vrèman, ou sipòte, ou ede yo yon fason ou yon lòt, san ke w pa ankouraje yo ret viv nan parazit. Ok? Men, ou fèt pou w jere, paske se ou k travay pou sa fò. Ou menm ki genyen nan men w, lè fini, e pa prete, ou pa vle prete non. Ou pa vle peye moun ki fè yon travay pou ou, ki vann ou yon sèvis. W ap fè moun sa redi, w ap fè l monte le syèl pa do, chak fwa l vin ou ba l yon manti, chak fwa l vin ou ba l yon lòt randevou. Se yon trè move pratik. W ap peye pou sa tou. Se yon prensip li ye. Si moun nan travay, li merite salè l. Si moun nan travay, li fè w konfyans. Li di w konsa ke bon, ok, m ap pran tout yon sèl kou. E pa lè sa ou pral sonje ou te gen 50 bagay, ou twouve kòb la twò bèl. Lè w fè konsòsyòm, ou fè sòl, kounye a moun nan li gen men li de men dènye men, e lè sa ou te gentan twouve ou menm ki manman sòl oubyen papa sòl, ke ou te gen yon ijans. Non, moun nan gen atant li, se kòb li l pran, li fè w konfyans, li mete l nan men w paske l bezwen tout vin nan men l yon sèl kou. Enben, ou pa gen pou w ap itilize lajan moun sa a sou pretèks ke a lekòl ouvè m a ba ou l aprè. Non! Non, non, non e non. Ok? Ou konnen pa egzanp ou nan lwaye oubyen ou konnen ou gen pitit ki pral lekòl. Ban m di w, ou wè ekonomi, li mande sakrifis. Se pa chak sa yo vin vann, chak sa yo vin ofri w, tout sa w tande y ap fè kòm pwogram ou te gentan devan. Non, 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 non e non. Ou pa bezwen al nan lekòl kontabilite oubyen al aprann jesyon pou w ka fè yon bidjè. Se pran yon fèy papye, ekri men konbyen kòb ou gen nan men w, men de kisa w dispoze, men ki depans ou gen pou w fè. Epi, kounye a, w ap gade pou w wè. Si w pran tan nan depans lan, ou pase l nan tèl bagay, men konbyen k ret nan men w, kisa w ka fè kounye a? Gen de fwa, lavi a mande pou w ralanti kous ou. Lavi a mande pou w redui sou sa w ta ka ofri tèt ou. Pa gen okenn wont nan sa. Mwen menm, ou wè, m renmen bagay atizanal. M gen, w ap wè yon seri de moun se nan men yo m toujou achte, poukisa? Paske yo vann de bagay ki fè m plezi youn, men yo vann de bagay ki a de pri abòdab. Poukisa m pral fè yon moun plezi? Paske menm bagay sa a ke, bon, se pa piblisite m ap fè, tankou m achte sa Bijou Lakay, tankou m achte braslè nan men Marla, oubyen m konn achte bijou m nan men Kayar's, ok? Yo gen de pri abòdab, m estime ki vo travay la. Epi menm bijou sa, yon lòt atizan ap fè l, l ap mande m milyon 20 pou li, men pou kounye a pou m ka fè l plezi oubyen pou m fè moun wè, se nan men l mwen pral pran l. Non, kite abitid sa. Nou pa ka tout tan nou vle fè bagay yo pou fè moun wè oubyen pou fè moun plezi. Fè sa nou kapab. Kon di pwovèb la, kwoke djakout nou nivo zepòl nou. Pa mete l pi wo, paske lè w met djakout la la, l pral ba w tèt fè mal, li pral fè je w anfle, li pral fè figi w gra, paske se pou zepòl li ye. Oke? Rete nan nivo nou. Nou toujou gen menm pwoblèm yo nan menm moman. Lè lekòl pral ouvè tèt nou cho. M ka konprann tèt ou cho, paske yon lekòl monte pri lekòl la tèlman wo, ou pa t prepare pou sa. Lè sa se diferans lan ou ka ap chèche, paske fò timoun yo al lekòl. Men ou pa ka chak ane pou gen menm kantite pwoblèm yo. Paske tou senpleman, moun ede w, ou just pran tout lajan sa a, w ap fè liks, se nan tèl lekòl pou met pitit ou paske se la w vle, pandansetan se soutni y ap soutni w. Men, m pa di w al met pitit ou nan lekòl bòlèt non, ou konnen ke w vle le meilleur. Men ke w vle le meilleur la, fò w kanpe pou w travay tou. Si se moun w ap mande prete vire tounen, ou pa ka ofri pitit ou le meilleur. Paske le meilleur la pase pa egzanp timoun nan ap gade sou ou tou. Menm si w mete l nan yon gran lekòl, l ap toujou sonje manman l oubyen papa l se te raketè. Se kou w toujou ap fè, ok? Donk veye sou sa. Sijè a li long, li anpil, si n ta kòmanse pran tout ti detay nan afè prete, nan afè de envesti mal, etsetera, nou p ap fini. Men, minimòm m vle w raple w, se fonksyone a sa w genyen. Fonksyone jan w kapab. M konprann ke w ap chèche le meilleur, se nòmal. Men le meilleur la pa fèt pou l fè w pèdi repitasyon w, li pa fèt pou l fè w pèdi chèlbè w, li pa fèt pou fè moun ap plenyen pou ou, moun ap kouri pou ou, moun ap di w non tout tan. Poukisa? Paske w pa fè respè w. Fè respè w pou 20 dola, fè l pou 50, fè l pou 100, y ap fè w konfyans, y ap ba w 500, y ap ba w 1000, y ap ba w 2000, y ap ba w 10 000. Èske w la? Jis paske yo konnen ke ou gen yon bòn repitasyon. Men pa kreye bòn repitasyon an tou, epi se tann w ap tann pou w ka gen yon pi gwo demann pou fè w gwo kou. Alright? Respekte mo w. Si w pa ka respekte mo w, kèlke jou avan, mache sou moun nan lè w dwe pou di l, ou konnen m te di w tèl lè wi, w ap eskize m, ban m yon 2 jou. Sa vin fè ke moun sa a, Li konnen sa w di la, li gen dwa kontrarye wi, men li wè ke w respekte mo w, epi apre 2 jou sa, ou regle sa pou regle a. Men pa kontinye ap pran pòz bliye, paske ou wè m te ekri sa dènyèman, lavi a p ap bliye. Vle pa vle, l ap ratrape w yon lè. Oke? E se domaj pou wè gen de amitye k ap kraze poukisa? Poutèt youn nan moun yo ki pa serye. Men sa bèl tou lè gen de amitye ki ranfòse paske gen youn nan moun yo ki tèlman serye, se toujou yon plezi pou fè afè avè l, se toujou yon plezi pou ou nonmen l an referans, pou di moun sa a, e, ou mèt ba li, pa gen pwoblèm. Labank rele moun pou mande referans sou moun. Sa lèd pou ap di, m pa kwè non, se mwen moun sa te vle bay kòm referans. Yo gentan wè se vre, ou pa vle di ke moun sa se yon pa serye, oke? Men m ap di w sa, ou menm k ap fè kou, k ap fè rakèt, ou p ap ka toujou fè l. Lavi a gen pou frennen w, e tout lajan sa yo w ap amase, paske w ap prete nan men moun ou pa remèt. Mande Bondye se nan men ti malere ou prete, se yon sòl ou kenbe, se yon salè ou kenbe, w ap peye sa, oke? M pa vin voye pwent ba ou, m jis vle ankouraje w pou viv pi byen, pou w ka fè bagay yo pi byen, yon fason pou ou menm.